Genyen Paris Saint-Germain jodi an ki fè yon òf apremidi an pou Vinicius. Se sa, se sa m t ap di yè. Se sa yo rele la revanche. Wi. Kòman la revanche? Wi. Men Vini pa montre fanm fi e jenòm nan, padon pran Vini an pou fi, pou tifi. Li pa pwenti pou jenòm sa. Li pa klike pou jenòm nan. Men si Vini klike pou Paris Saint-Germain, m ta kontan Paris pran Vini nan men, e afè Real la m ap di wi, pou l pran Vini nan men Real epi pou Vini kounye a l kale kò l nan Paris Saint-Germain. Tout à fait. Paske Vini t ap tonbe yon antrenè. Li t ap tonbe nan yon gwo ekip tou. Li t ap tonbe nan yon bon ekip, yon gwo ekip. Paske Paris, e selon sit madridbarcelona.com, li di ke jodi an nou prèt pou nou resevwa Vinicius, puiske se pa sèlman sur le rectangle vert ke enfliyans Vinicius diminye nan Real Madrid, men nou panse ke a 25 an, li poko janm jwe bèl foutbòl li an. Vinicius. Se Ti Loulou Enrique k ap pale. Mesye, sa se yon klak. Kòman yon klak la? Ah, ou derespektan. Bon, nèg la manke balon dò. Nèg la manke balon dò lè pou di l poko janm jwe. Yo santi ke l poko janm bèl foutbòl li an. Non, se yon klak li bay. A pa Vinicius. Lòt bò a, wi, lòt bò a. Li di lòt bò a. Li di lòt bò a, yo pa konn valè w. Yo pa konn valè w, y ap gaspiye w. Y ap gaspiye w lòt bò a. Vin jwe wè isit la. E òf lan, Fanfan, pou yo pran l nan men Real. 250 milyon. 250 milyon. Mesye, moun yo gen kòb nan men yo, mesye. Bon, PSG te genlè pa t bezwen lajan, l al fon 100 konbyen milyon la. Ou konn sa ki rive la? 121, nan Koup Mond dè Klèb la, pandan l fè 127 milyon nan Lig dè Chanpyon. Li gen 228 milyon nan men l. Wi, ebyen se 2 prim sa yo l ap met ansanm. E sa k fè yo fè, ou konn ki sa di? Se sa yo rele les réflexions stratégiques pour une institution. Se pa anvi yo anvi depanse kòb la non. Les grandes équipes européennes et même mondiales à l'heure actuelle sont construites de cette façon-là. Fò yo genyen yon franchise player. Paris pa bezwen, Paris bezwen moun pou double moun. Paris pa bezwen sipèb jwè. Se ekip la ki sipèb jwè. Paris bezwen yon sipèb jwè la, paske efektivman, pa rapò a sa l ap drene la, pou l gen yon tèt, yon chèf bann. Wè, yon chèf de pou. Hein? Yon figure de proue. Yon figure de proue. L ap chache youn. E gen vann mayo ladann tou, wi. Gen vann mayo. Tout bagay, wi. Tout bagay la te ladann. Se biznis, wi, sa ye. Non, paske Vinicius se Nike. E Paris se Nike avèk Real se Adidas. Wi, wi. Donk, sa vle di ke li rale vini la, li konnen ke rapidman, mwens de 1 an, l ap amòti totalman cet argent investi. Epi, l ap gen fout, epi l ap gen foutbòl anplis. Se pa fasil lè di m renmen w, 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 non. Se vrèman lide ke pa rapò a sa nou sot reyalize la, o moman m ap pale avè w la, Barcelone se la dezyèm ekip ki gen plis fanatik dan le mond. Si l double Real, se ane sa a. E li gen ta, sa depan de rezilta l. Yamal. Paris Saint-Germain, pou sa Paris Saint-Germain fè nan ane sa a, an tèm de pwodiksyon foutbolistik, de reyalizasyon, de spektak, Paris Saint-Germain ka pase la epi w di ki ti jèn fi ki sa k pase la, ou pa menm wè kiyès. Paske yon ti jèn fi pa ka pase la, tankou Paris Saint-Germain pou di, ou pa wè l, kòman w fè pa wè l la? Ou pa gen je nan tèt ou? Ebyen se sa Paris wè. Paris un petit peu invisible du point de vue marketing, du point de vue, sa n ta gade w, enpak. Paske la perception vaut beaucoup en marketing. Tout à fait. C'est-à-dire que Paris, kounye a li di sa la. Yo wè ke se Ti Loulou ki star ekip la. Se Ti Loulou ki star ekip la. Se vre l bay des résultats sportifs, men o nivo ekonomik, Paris ka pa, se pa si menm Mbappé chanpyon avèk Paris nan eta Paris la. Non monchè. Yo mete l sou Pelé monchè. Mezanmi! Mbappé chanpyon avèk Paris, avèk pwodiksyon foutbòl sa. Epi sa Mbappé reprezante. Tèt chaje monchè. E chak jwè t ap chante ode a Mbappé. Ode a Mbappé. Ode Rudy. Wi. Ode, ode, ode. Wi. Ode Rudy. Sa Beethoven te fè pou Adèle la. Plis ke sa Beethoven te fè pou Adèle. Donk, sa vle di kisa? Sa vle di kisa? Wè, lè Paris te di l ap fè ti je dou avèk Yamal la, se te yon bagay serye. L ap chache yon moun pou mennen. A Yamal lan? Wi, wi. Nou sanble yo te serye vre, wi. Oh, oh, l ap chache yon moun pou mennen ti kolonn bèf la. Fanfan, eksplike m sa non. Nous voulons un joueur capable de faire basculer un match. Rapide, tranchant, habile, balle au pied, et surtout capable de jouer sur tout le front de l'attaque. Se sa Paris di. Pou Paris. Se sa yo di pou yo ka pran Vinicius. Enben, sa w tande a la, Paris vin un petit peu bon flannè tou. Kòman sa? L ap di bèl ti mo? Non, li gen bèl foutbòl, li gen yon ekip serye, li gen yon antrenè kòrèk dèyè l. epi l fè rezilta. Sa vle di gen nèg ki anvi al ladan l. E l gen kòb. Non, l gen kòb. Donk, li poko gen gwo, gwos repitasyon. Men, sur cette année là, Paris koche plizyè kaz. Donk, gen nèg li kapab jwenn, wi, efektivman. E, Ralph, ban mwen, selon ou menm, kòman on Madrilèn ap wè Vinicius si misye ta klake lapòt, l al jwenn Paris? Donk, on Madrilèn pa gen pou l, okontrè, se Vinicius ki gen pou l gon dan kont Real. Paske Vinicius, mwen nou n ap bere bagay la. E Real fè tout sa l kapab pou pouse do Vinicius. Premye bagay la, ann tounen sou ane Ballon d'Or la. Sou ane Ballon d'Or la, se Bellingham yo t ap vann, wi. Jiska mwa de fevriye 2024, se Bellingham yo t ap vann, wi. Li te an grann fòm tou, wi. Bellingham te an grann fòm, wi. Se Bellingham yo t ap vann. Sètadi ke Vinicius. Men pa osi briyan ke Vinicius. Exactement. Kounye a, Vinicius sur le tard, ok, vin deside, y ap chwazi Vinicius. Men kounye a, ok, w al pran lòt sipèsta, ou mete bò kote l. Tout moun konnen nan ki kondisyon ke nèg la vini. Li pran yon bonis 100 milyon, epi w ba l 30 milyon nèt. Vinicius konnen. Yo bay nivo bonis la. Yo te pli bay. 100 milyon. 100 milyon prim a la sinyati. Se nan pòch ajan avèk misye. Wi. 100 milyon prim a la sinyati. Ban m di w, menm lè Vinicius pa ta gen ego, men li gen mennaj, li gen frè, li gen kouzen. Kounye a, l pral di konsa ke, kòmsi nèg yo ap trete w konsa, y ap ba w ti salè sa, lè fini, lòt la li menm ki poko fè anyen pou yo, yo ba l tout kòb sa, ou menm sa k pase la, kisa w ye nan ekip la? Kisa w ye nan ekip la? Vinicius jis mande yo, ok, e pandan se tan, Arabi Saoudit ap file Vinicius, Vinicius di non, li menm se tout rèv li se pou l fini karyè l nan Real. Li montre w ke li fidèl a ou menm, li montre w ke alejans a ou menm. Kounye a ou menm, w ap fè di avè l, w ap fè di avè l ke ou pa ka menm match salè Mbappé a. Se paske yo pa vle fè Mbappé fache, wi. Yo pa vle Mbappé fache. Kounye a, Mbappé pa ka fache, men Vinicius ka fristre. Li ka fristre li menm. Mwen menm, m pa p enpite Mbappé responsabilite a. Ankò mwens le Real Madrid, paske une année avant, il faut aller dans la chronologie des faits, monsieur. Mesye yo fè Mbappé plizyè yeux doux. Vinicius konpri. Anpil yeux doux. Ki moun w ap pale? Ki moun ki fè yeux doux sa? Real Madrid e jwè Real Madrid. Ap swete Real Mbappé, on l'attend, on l'attend, on l'attend. Ok? Donk, Real Madrid, tout moun konnen sa filozofi. Li te bezwen nèg sa pou li menm la fè kòb. Real Madrid sa fè kòb li ta Mbappé toujou, wi. Paske Real Madrid, bon, li genyen tout tan li pa t gen Mbappé. Ok? Benzema ale, li genyen. Li genyen a Benzema, Benzema ale, li genyen. Li kontinye genyen. Donk, kounye an, l al fè kòb li avèk Mbappé. Vini li menm, se oubyen, èske se petèt lane 2023, 2024, ou Vini te trè fò, konnen l pral Ballon d'Or la, ki monte tèt li. Men fò Vini gade nan glas la pou l di tèt li, depi mesye sa a vini, m dezyèm. Se pa yon sipriz. Non, men se jan ke bagay la di an la, Fanfan. Men non, men, pa sèlman sou le teren. Se pa pou m ale kont Ralph, non. Vinicius, se pa yon sipriz. Se kounye a vini. Paske si Neymar, pou Messi, Léo Messi, quelqu'un qui ne parle pas, se sa Neymar di w, wi. Neymar, Messi ne parle pas, Messi di Ney, pa ale. Se la k ap bon pou ou. Wi. M ap fè w Ballon d'Or. Mesye, èske nou pran, nou pa pran sa Cristiano Ronaldo? Messi di Neymar li. Ok? Sa vle di ke genyen yon amoni nan bagay sa. Se pa sitiyasyon Neymar avèk Messi an. Dayè Vini pran, tankou jan sa m t ap pale dènyèman, lanbalaj. Lanbalaj Vinicius, se pa yon anbalaj kòrèk. Vinicius se yon dyaman k vlope nan yon papye fen. Anbalaj la pa bon. Anbalaj la pa bon. Ti bononm sa parèt gwo kominikatè. Li pale 4, 5 lang etranjè. Wi. Li gon machin dèyè l. Li gon machin dèyè l. Anbalaj li bon. Epi li gon konteni ki konpetitif. Le contenu compétitif, c'est-à-dire que Mbappé, moun pa ka di Mbappé pa konn jwe foutbòl. Non, epi l ap fè gòl. Epi l ap fè gòl. Fanfan, le caractère de Vinicius ajisman l pale anpil, èske sa pou kèk bagay selon ou menm nan fason ke Real ap trete Vinicius? Bien sûr, bien sûr. Ou pa wè, m ap di nou bagay mesye. Ou pa wè, pa gen kenn, mwen ak Xabi Alonso, se nan teknik Guardiola, ti Enrique a ye. Bon, m pini Xabi Alonso al kanpe sou ban Real san l pa kostime. Kòman? Pou l pa kostime. Xabi Alonso? M vle wè sa. Oh! Non, pa fè sa. Ah ben, eh ben, se pou fè di l k ap pale. M vle wè pou l al sou ban Real la, pou l pa kostime. Non, men nan Bayer Leverkusen, misye pa janm kostime, non. Ah ben, ben, bon, eh ben, Se toujou trè cool, wi, trè relax, wi. Guardiola, Luis Enrique, Luis Enrique se bout chòt ki sou li, wi, e New Jersey. Nan Koup di Mond lan. Al gade Real le 19 août contre Mallorca pou wè si Xabi Alonso p ap kostime. M vle wè sa. Oh. Se Real Madrid. Ah, Sa vle di ke nèg yo gen, nèg yo gen frem yo. Yo, se konsa yo monte ekip yo, se konsa yo monte enstitisyon an. Ou pa ka di m pa renmen moun sa yo, yo zuzu, yo goch, yo dwat. Ti nèg la rele medyo defansif. Kòman rele l ankò? Alman. Khedira. Wi. Khedira fin antrene, epi yon pakèt moun nan la deba sa, k ap mande Khedira òtograf, epi Khedira ap kouri antre nan vestyè. Florentino Perez fè li, hey! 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 Tounen! Tounen! Florentino Perez di, oh, e moun yo, wi, e moun yo k fè Real la, wi. Li fè misye al retounen al ba moun yo. Pwofesyonèl, wi. Al tounen al ba moun yo òtograf la. Al ba moun yo òtograf la, mande w la. Sa vle di ke nèg yo gen plan yo. Donk, lè Vini, efektivman, Vini ap batay pou afè rasis, eksetera, Vini toujou nan pale anpil, eksetera. Epi, ou wè Vini an tou, ap joure tout lajounen. Men Vini ap fè bèl bagay. Bèl bagay yo oblije atenye. E sa Vini ap fè ki pa tolerab yo. Men kon Vini gon ti bès de rejim, sa yo pa tolere sou Vini yo, yo monte yo. Yo refè sifas. Yo refè sifas. E, Ralph, talè, jodi a timoun yo fè ekonomi jodi a. An off mic, nou t ap pale anvan emisyon an kòmanse, kòman kè w kontan, kòman ke ou pa t renmen matematik, gon pwofesè ki fè w devlope yon lanmou pou matyè a. Tout à fait. Kounye a la, Ralph. Yè madi, Puma pwolonje kontra l ke li gen avèk Manchester City. 1 milliard de dollars. 1 milliard de dollars, 1 milliard de livres sterling. 1 milliard de livres sterling ki se Pou 10 an, ki se 110 milyon ewo chak ane. 110 milyon ewo chak ane. Li twazyèm, wi. Nike a se prèske 146 milyon d'euros, wi, pou Barcelone. Pa an. 110 milyon ewo chak ane yo ba ou. Tout otan de Barcelone ap voye kò l a gòch a dwat la. M te kwè se kontra Nike a. Donk, kesyon an pou Ralph, kòb sa a, ki kote Puma fè l? Te gen klasman an la, wi. Kote Puma fè l? Ki kote Puma fè klas la? Nan vant pwodui derive, nan vant mayo avèk. Non, vant mayo a pa pou ekip la? Non, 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 ban m di w, men ni, kontra a, men kòman l siyen. Li siyen ke mwen ba ou 110 milyon ou wè a. Se 110 milyon upfront. Chak ane, ok, premye out oubyen premye septanm, yo fè wire transfer a, ok, pou Manchester City, nou peye w Nou ba w chèk. 110 milyon. 110 milyon, ok. Kounya a, Puma gen eksklizivite nan boutik Manchester City a. Ki toupatou. Li voye mayo, voye short, voye tout bagay sa yo pou vann. Kounya, Manchester City dwe vann yon sètèn kantite, ok? Apati de kantite ke l ap vann nan, l ap gen yon pousantaj sou vant lan. Paske l touche upfront deja. Kounya nan sa l ap vann nan, li gen dwa gen 5 pousan, ok? Lè l depase yon sèten benchmark, li monte a 10 pousan, ok, tout sa. Men kòb sa k ap fèt nan City Store lan, lajan sa pral jwenn Puma. Ok? Lajan sa pral jwenn Puma. E de nèg tankou, kounye a gen kontra endividyèl yo tou, de nèg tankou Guardiola, li gen kontra avèk Puma tou. Sa di Puma peye, pandan l peye City a, li peye Guardiola apa, ok, pou l mete bay souvètman Puma yo, pou l mete mayo Puma yo, ok, lè l pral manje. Tout ti chazi Puma, ti nèg yo, nèg ap, se Puma. Epi mentnan, n'oubliez pas, monsieur, la Premier League, comme je l'avais dit déjà ici, li vize 47 peyi Azi yo, ki nan yon popilasyon de 4,3 milya dabitan, E se la aktyèlman ke la grande clientèle, en termes d'audiovision, rete. Se pa nan Lewòp non, 449 millions d'habitants. Lewòp se 449 millions d'habitants. Lewòp gen kòb la, Lewòp gen savwa la. Men mache foutbòl k ap bay kòb la, se Lazi. Oui, ils ont le nombre. Ils ont le nombre. Donk si pa egzanp, Manchester United ki trè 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 popilè nan Endonezi, etc. Si City arive pran yon ti kal an End, ok, ou un peu nan Chin, sa vle di ke li take off. Donk, efektivman, kounye a, ekip marketing klèb sa yo ap travay pou yo, m ta ka di w, idantifye nich yo. Donk, tout sa, kòb sa, se yon ti kòb li ye. Se yon ti lajan. Epi pou zanmi k t ap mande nou, Martinez, kote li ye, Martinez toujou gadyen Aston Villa, pandan n ap pale kounye a la. Wi, li ka ale nan Manchester United. Posibilite, yo siyen, Aston Villa siyen gadyen Brest lan yè, Aston Villa, e misye ap doublure Martinez. Donk Martinez toujou rete pandan n ap pale. Kounye a la, gadyen nimewo 1 Aston Villa. Alò, ou wè lè w pwodui, nèspa, pwodui a bèk kèlken, l'équipe de communication de Martinez pa travay ditou. Martinez etenn dans la pensée collective la. Tout à fait. En termes de business, wi. Paske kounye a li gen yon ti kontra rapyay, wi, à la dernière minute. Paske tou senpleman, o moman ke li parèt fè adye a, ekip marketing nan pa take off pou yo vann jwè a. Yo pa peye. Yo peye, yo pa peye. Paske gen nèg ki fò nan bagay sa yo. Paske Martinez te dwe malatchong sou toutes les lèvres. Dayè menm Fabrizio antre nan bagay la tou. Fabrizio de tanzantan l ap fè yon tweet. Ou di konsa tweet sa, yo genlè peye misye pou li. Ou wè sa m di w, paske Fabrizio Romano?